bonjou oubyen bonswa, sa pral depann de nan ki lè w ap gade videyo sa. Jan w wè l nan tit la, jodi a m pral pale nou de Steeve J Brown ki ta sanble gen yon plan pou Blondine Ferdinand. Si premye fwa w pase sou chanèl sa, make sure ke ou abòne epi aktive klòch notifikasyon an paske chak jou m ap pote yon nouvo videyo pou nou de atis ayisyen. Men manman koze a. Steeve J Brown ta sanble gen yon plan pou Blondine Ferdinand. Avan m pale nou plis de videyo a, m montre nou yon ti kal nan videyo Ajan 8 la, epi n ap eseye konprann kèk bagay. N ap gentan wè ki atis ki nan foto sa. Ki atis ki madan Hubert nan foto sa. Li ta sanble Steeve J Brown gon plan pou atis sa. Aprè m ap montre nou yon pòs Steeve J Brown te fè sou Instagram epi l te fè l sou, te mete sou stati Facebook li tou. Kote l t ap mande kiyès ki konn atis sa, li wè l sanble avèk Rihanna. Li pa t vle vin dirèk men te gen tout moun te gentan wè ke sa se Blondine Ferdinand. Pral ki montre w pòs kote Steeve J Brown te fè sou Instagram nan. Men sa Steeve J Brown di, Kiyès nou panse ki madan Hubert nan videyo Ajan 8 la? M wè modèl sa sanble a Rihanna wi mwen. Epi li mande pou fanatik yo tag moun yo wè l sanble a. Nan relasyon atis toujou gen sa. Yon atis ka toujou tag yon lòt atis nan yon pwojè pou l ka fè plis moun wè l. Daprè mwen se plan sa l genyen. Men ou menm k ap swiv videyo sa, si w ta santi l gen yon lòt plan pou Blondine Ferdinand ou ka toujou kite yon kòmantè pou di kisa ou panse. Si w te renmen ti videyo sa, pa bliye klike sou like. Epi si w gen yon bagay ou pa t renmen ladann tou, di nou sa nan kòmantè a pou nou eseye aranje sa. Randevou a pou demen si Dye vle pou yon lòt videyo ankò.